Si ke ou nan Enzana, w ap chache kote pou fè foto, men 3 kote foto ap vrèman parèt bèl. Kidonk, si w se yon modèl oubyen yon moun ki renmen fè foto, 3 kote sa yo ou sipoze eseye yo, epi apre sa na vin fè m konnen nan kòmantè a. Twazyèm kote a se Bottle Rock District. Zòn sa, li se yon zòn modèn ak anpil bèl dekorasyon k ap fè foto parèt vrèman pwofesyonèl. Zòn sa atire anpil touris, anpil moun renmen pran foto ladan l. Zòn sa, se yon zòn mwen vrèman apresye, kidonk mwen vrèman renmen zòn sa. Zòn sa, lè w fè yon foto ladan l, foto a vrèman pwofesyonèl, foto a vrèman atiran. E dezyèm zòn nan se Cannon Rock. Se yon kote ki vrèman enteresan e ki vrèman atiran tou. Kidonk pou moun ki womantik yo, ou gen ti boubout ou, ou ka mennen l la pou w pase bon moman avè l. Si toutfwa tou ou gen lide pou mande l fiyanse, zòn sa li vrèman enteresan pou ou menm. Nou ka gade nan videyo a kijan zòn sa ye, ki tout bagay, ki tout mèvèy zòn sa gen ladan l. Kidonk, s on zòn ki vrèman enteresan pou moun vin la. E an premyè pozisyon nou genyen Monument Circle. Se la kè Indiana plase. Se la ki mitan Indiana. Kidonk, se yon kote ki vrèman klere, ki gen anpil limyè. Sou plas sa, gen anpil bagay ki atire moun pa rapò avèk ewo ki te goumen pou Indiana yo. E anpil ewo tou ki te goumen nan istwa, anpil lòt moun enpòtan. N ap gade pou n wè anpil bèl estati ki la, kote ke ou ka pran anpil bèl foto. Zòn sa plis klere lè mwa desanm. Kidonk, s on zòn ki vrèman atire moun. La se mitan Indiana, la se anndan Indiana. Kidonk, 3 kote sa yo ou sipoze eseye yo pou ane sa menm, menm, menm. Ou pa bezwen modèl, ou pa bezwen yon moun ki espesyal pou al pran yon foto la, men kanmenm ou ka al eseye la, ou ka al pran yon foto la, w ap wè foto ap vrèman bèl e foto ap vrèman parèt trè, trè pwofesyonèl. Jan m toujou di l la, pataje videyo a pou yon lòt moun wè l oubyen mete l nan favorit ou. Thank you for watching. Have a good one.